Yonn nan rezon ki fè m di sa, paske gen anpil moun ki konpwann lè ke yo nan yon pozisyon, yo toujou met nan tèt yo ke se sèl yo menm ki ka nan pozisyon an. Tankou ou menm, lavi w pap janm chanje menm. Non, se pa Bondye ki di sa. E pa Bondye ki di sa. Aprann trete moun tankou moun, paske w pa konn desten moun nan. Jodi a moun nan k ap trennen, li k ap pase mizè, bagay yo ka pa bon pou li, move moman k ap frape l. Dèfwa se pa eprèv Bondye ap pase moun sa pou l wè èske l gen kè. Paske gen anpil moun an Ayiti ki pa gen kè, an wè yo fè yon ti soufrans, gen anpil nan yo tou ki bezwen rive avan lè, yo pa wè sa pou yo fè, yo fè tout vye panse ki egziste, gen anpil nan yo tou ki rive yo vann yon pati nan kò yo, e gen tou ki vann yon grenn zye yo, e gen nan yo tou ki vann yon dwat, e gen nan yo tou ki vann yon pye. Poukisa tout bagay sa yo? Pou yo gen kòb, pou yo gen lajan, pou yo woule bèl machin, pou yo vwayaje. Men non, pa dwe twò prese. Pandan w fè sa ke w vann bò a, ou te ka viv plis. Men ou gentan vann on bò pou gen kòb. Sa vle di ke la, ou twò prese. Ou konprann? Ou twò prese. Paske gen de moman w ap andire vrèman vre. Gen de imilyasyon w ap pran. Ou santi ke lavi a fini pou ou. Ou santi ke lavi a fini pou ou vrèman vre. Gen de jan ou wè, gen seri de moun k ap meprize yon moun. Ou santi lavi a fini pou ou vrèman vre. Ou fè tout vye refleksyon ki genyen. Men lè w byen chita, ou reflechi, moun ou wè ki nan pozisyon an, ke l ye a jodi a, li te pase plis mizè pase w. Gen anpil moun, yo pa janm di m sa yo pase non. Yo pa janm rakonte mizè pa yo non. E tou, gen moun tou, se pandan w ap viv bò kote yo, yo esplike mizè yo konn pase. Tankou yo ta vle yo menm, si yo menm yo pase 5 an ap pase mizè, ou menm plis ke w vin anba moun sa, ou vin menm kote ansanm avèk moun sa, li toujou ap esplike w sa k te pase lontan, sa ki te, m pa ka konprann, sa ki bagay ki te pase, bagay ki te pase nan tan lontan e vin reveye yo. Sa k fè sa? E paske ou menm kote ansanm avèk li. Toutan ke ou menm kote ansanm avèk moun nan, li pa bon pou anyen. Li pa bon pou anyen. Li pran pòz ke l pa bezwen w, e poutan l ap bezwen w wi. Jou pa w la poko rive. E m di nou sa nan yon lòt videyo ke m te fè, m di nou konsa ke pa janm kite jou pa w la ale kite w, e pa janm ale kite jou pa w la. Pa janm ale kite jou pa w la. Paske chak jou se yon jou. Chache konprann jou pa w la. Sa vle di ke nan lavi, ou pa dwe twò prese. Kèlkeswa moman w ap andire a, se vre mizè pa dous, grangou nan vant pa dous, imilyasyon pa dous, men se pa ou k ta vle met tèt ou ladan. Se pa ou k ta vle met tèt ou ladan. Gen nan nou ki tèlman pase mizè, nou konn mande lanmò pou tèt nou. E gen nan nou tou ki konn pran kòd pou n al pann tèt nou. Lè nou wè bagay tout vi nou parèt nwa, nou pa wè, nou pa wè anwo, nou pa wè anba. Sitou lè lekòl pral ouvè, sitou pou malerèz yo an Ayiti ki p ap travay, ki p ap fè anyen. E dèfwa ou menm k ap travay, ou wè lavi a di. A vle wè yon lòt ki p ap travay. A vle wè pou yon lòt ki p ap travay. Sa vle di ke nou sipoze trankil. Menm lè etwal pa w la anba nyaj li poko briye, espere tann, pran ti pasyans. Lè Bondye ap ba w yon bagay li ba w li nèt. E lè Bondye beni w, li beni w nèt. E lè Bondye ouvè pòt la, li ouvè pòt la nèt. Pa gen okenn moun ki ka fèmen pòt sa, paske li deja ouvè pòt la. Depi Bondye deja pran dispozisyon, li di ke l ap beni tèl moun jodi a, l ap fè moun sa leve atè a. Ah, pa okipe w, tout bagay ap chanje pou ou. Tout bagay ap chanje pou ou. Men lè sa tou, ou pa fèt pou twò prese. Ret trankil, al dousman. Paske Bondye pa bliye w. Bondye konnen nou tout egziste sou tè a. Paske l konn moun yo anpil. Lè l ap ba moun yo bagay, li pran tan. Nou mèt trankil. Take it easy. E tout bagay ap rezoud pou nou. M ap panse yon lòt videyo pou nou ankò. Konprann? M ap panse yon lòt videyo pou nou ankò.